Kisa nòmalman konbit vle di pou ou? Bon, konbit la, premye bagay ki monte nan tèt Ayisyen lè yo tande li, se antrèd, se solidarite, si w ka defini li konsa. Men si w pral yon ti kras pi lwen, konbit la se yon platfòm kote, lè m di platfòm, se pa an tèm òganizasyon, men dizon se yon tèt ansanm de yon gwoup moun ki deside mete ansanm pou yo kapab atenn yon objektif an komen. E, men si nou pral monte pi lwen toujou, konbit la nou kapab di se nanm peyi Dayiti, se nanm ayisyen. E nou kapab di konbit la, e nou ka menm ale pou n di se kontra sosyal la menm ke l ta sipoze ye. E paske si w ap gade fason peyi sa ke nou ladan l lan li fonde, s on peyi ki fonde sou tèt ansanm. Si pa t gen linyon antre zansèt nou yo, e malgre diferant de kontrent sosyal e menm ekonomik ke yo te gen anfas yo, men yo te konnen se nan tèt ansanm sèlman yo kapab reyisi brize chenn sa ke yo te gen an komen. E sa k fè nou di konbit la kapab sèvi kòm baz pou depa peyi a. Paske jiskaprezan, wi, nou pa gen yon chenn vizib an komen, men nou gen de chenn an komen toujou nan peyi a. Kesyon lapovrete, kesyon pwoblèm edikasyon, pwoblèm enfrastrikti, pwoblèm sante, sa yo se de chenn ke nou gen an komen e nou ta sipoze se an konbit pou nou travay, pou nou sòti. Daprè ou menm, kòman mouvman konbit la kapab kontribye pou devlope Ayiti? Bon, e nimewo 1, lè w di konbit, kèlkeswa moun nan, kèlkeswa kote li ye anndan peyi a, li deja konnen w ap pale de yon bagay ki pozitif e ki se mete tèt ansanm pou travay. Anpil moun rekonèt konbit nan sektè agrikilti lan, e men konbit la li nan diferan nivo, nan diferan sektè ke ou kapab fè l. Jan nou di a, konbit la se yon mòd de vi. E lanmou, tèt ansanm, solidarite, se yo k ta sipoze baz devlòpman tout yon peyi. E nou kwè chak peyi gen konbit pa yo. Yo ka pa rele l konbit, men yo genyen de mòd de solidarite, mòd de mityèl, mòd de antrèd pa yo ke yo devlope pou yo devlope peyi yo. E nan ka pa Ayiti a, pa nou an se konbit. E m kwè atravè mouvman konbit la, yonn nan bagay ke nou wè se, wi konbit la la, men èske nou janm pran yon tan pou nou devlope l, pou nou konn kisa ki anndan l, sou ki valè li chita, sou ki ansanm de prensip e ki ansanm de etap ki gen anndan konbit lan. E travay sa la fèt nan moman nou ap pale la. Gwoup Konbit ap travay sou yon gid ki rele Gid Devlòpman Kominotè akse sou valè ak prensip konbit, ki ap sèvi de yon zouti pou tout ajan chanjman atravè peyi a ki vle fè de inisyativ, de pwojè e ki gen rega sou konbit la, ke yo vle pran konbit la kòm modèl yo. E se yon ansanm de valè, de prensip, nou panse si moun adapte yo nan kèlkeswa disiplin ke ou ye, e nou ka asire w w ap jwenn bon rezilta. Pa egzanp, konbit la chita sou 4 gran valè ki se patisipasyon, ki se kolaborasyon, e genyen ekite, e byen si transparans. E se son de valè ke konbit la chita sou yo. Kounye a la, nan sa m sot site yo la, ki sosyete, si w ap fè yon devlòpman dirab e patisipatif, ke si w pa wè prezans valè e prensip sa yo nan sa w ap fè a, e pa gen yon garanti vrèman ke w ap rive a bon pò. E, men kounye a la, lè w fin gen valè yo, gen yon ansanm de prensip ki mache avèk yo. E, kesyon de inite, kesyon de lanmou, respè, e konfyans, paske w pa ka chanje yon peyi si pa gen konfyans antre kominote yo, antre moun yo. E kesyon de pataj, e kesyon de akontabilite, e anpil fwa ke m panse nan dènye moman sa yo ke Ayiti sot fè, ap fè fas avèk sitiyasyon sa yo, kote w gen de lidè ki manke accountable, ki manke akontab avèk popilasyon y ap sèvi yo. So, konbit la, li charye yon ansanm de valè e de prensip ki ap ede nenpòt ki sektè, nan nenpòt ki pwojè w ap antreprann, nenpòt ki inisyativ. E nou kapab di wi, konbit la se yon trè bon zouti ki kapab ede Ayiti a a devlope tèt li.